Anpil moun toutan ap pale de viza Schengen, de espas Schengen. Men kisa sa vle di menm? Nou pral reponn ou talè konsa. Men anvan n ap mande w, si w poko abòne avèk kanal lan, klike sou dwèt pous lan pou w kapab abòne avèk kanal lan pou w kapab toujou rete enfòme avèk tout enfòmasyon n ap pase yo. E pibliye videyo a, pibliye kanal lan pou ke lòt moun kapab abòne avèk kanal lan, paske m imajine ke se pa sèl ou menm ki bezwen enfòmasyon an, yo menm yo bezwen l tou. Ann avanse. Espas Schengen lan, anpil moun konfonn li pafwa avèk kontinan ewopeyen an oubyen avèk Inyon Ewopeyèn. Men se 3 bagay totalman diferan. Sa ka rive ke nan sèten pwen yonn vin rankontre avèk lòt wi, men se 2 bagay diferan yo ye. Nou tout konnen deja ke Ewòp, lè n ap pale de Ewòp, n ap pale de kontinan an, ki gen yon pakèt peyi ladan l. Pami peyi ki ann Ewòp yo, genyen anviwon 28 peyi ki fòme Inyon Ewopeyèn, ki fòme tankou m te kapab di yon sòt de akò politik e sosyal kote yon sitwayen fransè kapab viv nan kèk lòt peyi anndan Inyon Ewopeyèn nan, pwosesis lan pi fasil pou l viv tankou se te nan menm peyi l li te ye. Lè n ap pale de espas Schengen nan li menm, nou ap pale de 26 peyi ki mete yon fasilite pou anpil touris etranje. Sa vle di kisa? Jodi an la, w ap sòti an Frans, ki se yon peyi nan espas Schengen lan, ou prale ann Espay, ki se yon lòt peyi nan espas Schengen lan, ou pa genyen pou pase devan yon ajan imigrasyon ki pral verifye èske w otorize antre nan peyi sa. Kisa peyi sa yo fè? 26 eta sa yo, yo mete tèt yo ansanm, yo di antre nou, n ap elimine fwontyè yo pou yon touris. Men chak moun pral rasire yo ke deyò a, yo verifye ke touris sa oubyen etranje sa, li gen aksè rantre anndan espas lan. Gen de peyi ki anndan Inyon Ewopeyèn nan, men ki pa fè pati de espas Schengen lan. Nou gen egzanp Irland e Angletè, jiska prezan ki fè pati de Inyon Ewopeyèn nan, men yo pa nan espas Schengen lan. Konsa tou nou gen de peyi ki fè pati de espas Schengen lan, men ki pa nan Inyon Ewopeyèn nan, tankou Laswis pa egzanp, tankou Nòvèj tou. Peyi sa yo fè pati de espas Schengen lan, sa vle di yon moun kapab sòti de yo al nan lòt peyi espas Schengen nan ki fè pati de Inyon Ewopeyèn nan, men yo pa nan Inyon Ewopeyèn nan. Kounye a la fò n pa bliye ke etan ke yon Brezilyen, yon moun ki isi an, ki natiralize, ki genyen paspò brezilyen an, ou genyen lib sikilasyon anndan tout peyi tout peyi Schengen yo, tout peyi ki fè pati espas Schengen yo gen lib sikilasyon ladan yo, san ke w pa bezwen viza pou yon peryòd 90 jou. Ou sèlman gen pou pwouve ke w gen biyè ale retou, ke w gen kote w pral desann, swa kay yon moun ki ba w yon lèt envitasyon, oubyen ou genyen yon rezèvasyon otèl, epi ou gen asirans vwayaj ou. Tout zanmi nou yo nou genyen ki deja natiralize yo, nou gen yon zanmi nou aktyèlman la ki te an Frans jodi an, ki pase Espay, ke nou te ede l nan natiralizasyon an, e avèk paspò brezilyen an li rive vizite peyi sa yo, li ap fè vwayaj sa kounye a la. Donk, yon Brezilyen, yon moun ki natiralize, ou menm ki deja gen paspò a nan men w, pa bliye w gen opòtinite pou vizite tout peyi ki nan espas Schengen lan san ke w pa bezwen viza. Fò n pa konfonn espas Schengen lan avèk Inyon Ewopeyèn. Kounye a, pou yon Ayisyen, fò n pa bliye ke malerezman, lè ou se yon Ayisyen avèk paspò ayisyen an, pou w antre nan espas Schengen lan, ou oblije genyen yon viza. Lè anpil moun ap pale de viza Schengen, kisa yo vle di? Yo vle di se yon viza ke yonn nan peyi sa yo ki genyen nan espas Schengen lan ap ba ou pou pèmèt ou rantre nan peyi an. Ke l te Lafrans, Espay, Itali, Nòvèj, Laswis, depi w genyen viza sa pou yonn nan peyi sa yo, lè w fin antre nan premye peyi an, nan nenpòt lòt peyi ke w prale ankò nan espas Schengen lan, ou pa bezwen gen yon lòt viza paske w pa pral pase imigrasyon. Egzanp, m sòti an Frans, mwen ale Bèljik, mwen pran yon tren, alò, okenn moman pa gen yon moun ki menm mande m si m menm gen yon pyès idantite sou mwen. Yo mande m kot tikè tren m, mwen pran tren an Pari e m rive Briksèl, Bèljik, mwen sòti tankou se te yon vwayaj pou yon moun ki São Paulo pa egzanp, ki prale Rio, ou pa bezwen gen yon dokiman ki pwouve ke w gen aksè rantre kote sa, paske m kapab di nan kesyon touristik oubyen nan kesyon imigrasyon, nan nivo touristik, se nan menm espas lan ke ou rete. Pa bliye abòne avèk kanal lan e pataje enfòmasyon sa pou w ede yon lòt zanmi w konprann diferans ki genyen ant Inyon Ewopeyèn, Ewòp, e espas Schengen lan. Mèsi anpil, se te Jonas Amazan.